Bonjour, bonsoir à tous, bienvenue dans le clan du diable. Nou pral fè yon vizite 400 Mawozo, men dabò il faut dire que l'image m'a été donnée par Journal 9. Respè Journal 9, bon bagay, et on fait le travail en équipe, c'est bien. Donk pa bliye mesye sa yo toujou ap al fè entèvyou pou konnen kisa k ap pase. Se 2 nèg ki yo menm merite yon gwo kout chapo nan travay sa paske san yo menm nou pa t ap gen chans wè yon seri de imaj sou rezo sosyo yo. Jodi a la se Cap Vert lanmò 100 jou. Tout le monde connaît ce type. Se le chef de 400 mawozo nan plèn nan, surtout du côté de la Croix-des-Bouquets. Ebyen, petite visite chez les hommes de 400 mawozo e nou konnen chèf la se lanmò 100 jou. Sa vle di misye pa gen jou. Misye rele tèt li kiyèbra, li pa pè vapè. Men li gon jan l di sa wi, nou se kiyèbra, nou pa pè vrapè. C'est comme ça il dit. Nan kad chita pale jodi a, m ta kapab di, depi kèlke tan, mesye sa ki rele Lanmò 100 jou a, il se comporte comme un one man show. Paske, écoutez bien, quand nan game nan, on voit la défaillance de l'État, enben on fait ce qu'on veut. Si jounen jodi a la, Barbecue ap moute, li pran lapawòl, li fè live, Ti Lapli ap pran lapawòl, Odma ap pran lapawòl, nèg y ap pale sou rezo, nèg y ap pale sou radyo, ebyen poukwa pa Lanmò 100 jou. Men Lanmò 100 jou gen 2 bagay li fò, se chita pale epi voye vòys. Bon, nan kad konferans sa m ta kapab di, lojik one man show, tout nèg nan baz Lanmò 100 jou toujou fre. Misye di wè nèg sa yo la se 2 nèg ki trè saj paske se li konsidere yo se kòmsi yon moun ou gon chen epi imedyatman chen an lakay ou li bon moun men imedyatman ou lagel dèyè moun enben chen sa li anraje se 2 nèg lèl pase men nan tèt yo nèg yo dou men imedyatman li di hep pran moun sa ebyen monchè ou pa gen anyen k pou sovew ankò. Lanmò 100 jou fè fas ak yon jounalis. Un journaliste reste un journaliste se m pa konnen petèt ki degre amitye yo men de tout manyè Jounalis la montre li kapab. An dizan men poukwa lè w fin fè yon krim kòman w santi w? Poukisa w touye yon moun? Èske baz sa a li toujou genyen kantite nèg ke l genyen yo? Poukisa w pa anvizaje fè lòt bagay? Otan de kesyon. Men a chak kesyon sa yo m ta kapab di lanmò 100 jou ebyen misye reponn. E l reponn kòm yon gran mèt. Sa vle di se yon moun ki kwè nan tèt li. Li gon kwayans etènèl. Pa bliye nan zòn sa l gon sèl moun ki anfas li k rele Depòte. E chak fwa ke yo rankontre nèg sa yo m pa konnen se dife yo fè. Ebyen nan kad konferans oubyen entèvyou sila a nou pral gen chans wè Lanmò 100 jou. Men se kelken quand il présente une conférence de presse li toujou antoure ak nèg ki ame. Epi toujou gen bagay sou tab la pou nèg yo bwè. Donk se kòmsi nèg yo ap mennen la grande vie. Ebyen se evidan de regarder et d'entendre Lanmò 100 jou. Jounalis, jan nou menm baz 400 mawozo ap viv, nou pa gen kras otorite t rapòte nou anyen. Nou pa gen kras otorite t rapòte nou anyen, sof ke nou met grenn nan bouda nou, baton nou gen nan men nou avè nou nou pouse chen. Ni nou pa nan pouvra, nou pa nan, pou mwen nou pa nan anyen. Sèl ke baton pa nou an nou gen nan men nou an, nou pa ka kite yon chen mòde nou pe gason. Tout moun gentan wè kijan peyi a ap viv, se met grenn nan mouda w pou fonksyone. A vle di, jan peyi a ap fonksyone a e sa t genyen tou genyen, sa t pa genyen ap chache. Mwen menm, mwen menm, m ap fonksyone. M mafya m kenbe zam. Pandan m mafya m kenbe zam, m pa mafya m kenbe zam pou m ba yon moun dan di. E pa sa t pral fè m mafya, e pa sa t pral fè m bandi. M pa bandi pou m ap ba yon moun zòn mwen dan di. Non! M bandi m anfas lajan. M pa anfas pèsòn. E jan baz 400 mawozo ap fonksyone, nou menm jan nou fonksyone, nou fonksyone a antèn nou, nou bing bing. Nou pa annafè pou di w moun ap vin di lanmò 100 jou, m ap ba w sesi, m ap ba w sela, m ap ba w sela ba pou moun rale, pou moun lage siwo atè pou ap rale m kòm fomi, pa gen bagay sa. An non bagay sa lakay nou. Nou fonksyone sou ponyèt nou a sa a. A e li menm ki baton nou, avè l nou pouse chen. A misye nou fonksyone. A e li menm nou genyen tou kòm gid nou, apre ginen yo, sa nou pa wè yo, e ladan yo nou kwè. Lanmò 100 jou fon ti kanpe. M wè Non, non, ou mèt chita, ou mèt chita wi. Lè m di w kanpe a, sa vle di m stope w. Ok. M wè anpil zam Yeah. nan geto a. Yeah. Kote w jwenn zam sa yo? E, kote nou jwenn zam sa yo? E, nou menm nou pa gen ede nan zam. Nou met grenn nan bouda nou. N achte zam nou, nou gen zam nou. Nou pa nan pyè k ap ba nou zam. Bon m pral di w yon bagay byen. Ak wè nèg k ap antre zam Ayiti yo, e pa nou menm yo ye non. Ou wè nou sanble a figi moun ki ka antre zam Ayiti, bon nou pa envès. Nou pa fè bagay sa yo mwen. Nou met grenn nan bouda nou n achte zam nou. Men kot nou jwenn lajan? Eske nou gen magazen? Eske nou gen lopital? Eske nou gen yon antrepriz k ap ban nou lajan? Kot nou jwenn lajan an? Eske n gen sipò ofisyèl tou? E M ap di w yon bagay bòs mwen. Chonje m di w yon grenn bagay. Pa gen twòp zo nan kalalou. Chonje m di w baton w gen nan men w avè l ou pouse chen. M pa bezwen di w ankò si w mande m kote m jwenn lajan m achte zam. Twòp zo nan kalalou. Lanmò 100 jou kiyès ou ye menm? Kiyès m ye? Eee Mwen menm m se bawon plenn nan. Bawon 10,000 so. Ou konprann? Eee Nèg ki fè sa l vle o non Bondye, o non de dyab non sa non pa wè yo. Ou konprann? Gason kanson. Ayè nou menm nou pa konn manje rès anmbègè. Ou konn prezidan fè nou apèl pou n depoze zam? E l di si n pa depoze zam, l ap lage lame Dayiti nan mouda nou. Eee jounalis, mwen pa kont. Prezidan an ka fè sa l vle, l ka fè sa l pito, e l sou fòs legal, li ka fè sa l deside. Men prezidan an, prezidan an li menm, m pral di w byen, e m gen madanm, m gen pitit, tout sòlda m yo gen madanm, yo gen pitit, nou pa ka mennen yon vi mandyan. Ou konprann? E prezidan an vle nou depoze zam, e prezidan an fè tout sa l dwe fè a ki le dwa. Ou konprann? Pase pa gen sa yon moun ye ke w pa ka kite l. Ou konprann? Yo di nou toujou detounen machin ki pral malpas, pran lajan nan men moun. Èske se vre? E, chonje m di w sa deja jounalis. E, gen kesyon, m ap reponn ou yo e paske m gen brenn. Lè m di w e paske m gen brenn, e paske m gen kran. Paske mwen m son bra ki ye, ou mèt tande may moun la bouyi pòtò pòtò pa fè m pa antre a menm si m chode m ap antre. E m di w sa toujou. Baton sa t nan men nou avè l nou pouse chen. Sa ka rive gen pawòl yo di ki pa vrè. Ou konprann? Tèlke, tèlke konsa. Ok, kèlke konsa. Pase peyi a gen plizyè mafya. Pandansetan lè m di w peyi a gen plizyè mafya, mwen menm la mò 100 jou, e pa sèl la sèlman m fonksyone, pa sèl la m brase. M brase lemond. Ou konprann? Pase lè m gen gwoup gang mwen, m ap frape. E pa bliye depòte a gen gwoup gang pa l tou l ap frape. Gen machin ki vòlè. Lè yo rele lamò l negosye, li pran lajan an, men li pa nan baz lamò vre. E nèg yo t pran l. Pase yo konnen se baz lamò ki opilan, k ap fè 10, k ap fè dat. Tout chay sou lamò. Ou konprann pase men mwen mwen m son lare do m lay. Ou konprann? Tann mwen, gen lè w santi w fyè lè w di se gang ou ye. Non. Rezon ki fè m di m fyè dèske m se gang, e paske se sa t bon manje t bon brè, nou pa gen peyi. Ki sa l ye, sa k bon manje bon brè a? Men ni. Pase nou pouvwa gang nou ye tou. Ou wè sa m di w la? M pral di w grenn bagay. Imedyatman, nou nan yon pouvwa gang. Mesye, m pral di w. E, kankou kounya la, mwen menm nan teritwa pa m lan, a 5 goud m posede, si m di m ap fè pèp zòn mwen an renmen m, m ap fè l renmen m a 5 goud m posede. San m pa prezidan, men m pa ta bezwen di w si m ta prezidan. Ou gen ide sa? Non, tande. Gen moun ki pi mal pase m nan peyi a ta rive prezidan. Ou konprann? Gen moun ki pi mal pase m ki arive prezidan, premye minis, ki senatè, ki debite. Nèg sa yo pa nèg serye pase m non. Pase mwen m gen wi a non. E sèl zam lan sèlman m manyen. Pase pa yon peyi m chwazi manyen zam lan. Ou konprann mwen m gen wi a non. Si w wè m di w, Si w wè m di w jelatin sa, oubyen m di w vè sa, Lè pou m ba w vè a, m pa nan mo monte m te m te non. M fè l on fra. A vle di m gen wi a non. Sa ka chwazi, mwen menm, e, gon sitirasyon ki dwòl, m pa renmen jan de on ta de fonksyone, m chwazi, oke, m abòne a djab mwen, men djab mwen. Jan w ap pale la Monsanjou, genlè se ou se yon gason ki move anpil. Kanson, gason kanson. 57 grenn bouton nan pantalon. Baz 400 Mawozo pa afilye a okenn lòt baz? Non, tande. Ou poze yon kesyon ki trè di. Nou se yon veteran. Lè m di w nou se yon veteran, nou B jouska IZ. Baz nou pa sèl Ayiti. Baz nou lemond. Ou konprann? Lè y ap di w baz nou lemond, nou pa di ti Pyè, nou pa di ti Jak. Ou wè sa m di w la? Baz nou lemond. Sa t on baz. M pral di w sa t on baz. E pa kenbe zam nan t on baz. Baz se asosyasyon. Ou konprann? Lanmò 100 jou. Yeah. Ou poko, kòman w santi w lè w fè manman, lè w fè papa, lè w fè fanmi ap kriye? Ou poko fè sa? Tande, jounalis, tande wi. Pa gen yon moun ki ka di l bandi, li pa fè yon krim. Men sa ka rive krim li fè a, li rapòte, li ka met 2 jenou n atè yon jou l priye Bondye, krim lan refase, paske nou pa gon peyi ke n ap viv ki pran reskonsablite l. Ou konprann? E lè m di w nou ka rive fè yon krim, nou ka met 2 jenou nou atè, nou di Bondye m mande w padon pou krim sa. Pase, m pral di w, e nou pral pran yon sijè, lè nou rive aletranje, depi timoun nan gen 18 an, l granmoun. Li ka posede èvè sa l vle. Ou konprann? Ayiti, si gen tèt ansanm, li ka konsa. E pa pil pale, voye moute, di lamò 100 jou dyab, lamò 100 jou demon, l ap manje moun, li kriminèl, li se isit, li gon pakèt sòlda dèyè l, ki dis, ki dat. Non. Manti. Peyi a li menm, peyi a pa ka ranje tèt li. Peyi a gon moun k ap gouvène n e li t ka ranje l. Lamò 100 jou. M la. Di nou ki pi gwo krim ou komèt nan lavi ou depi la. Non. Jounalis. Jounalis. Eeeee. M pa lan jwèt avè w la menm non. Tande, tande, non, tande jounalis, ke m di w grenn bagay. M pa janm nan jwèt. Ou wè mwen menm? Granmoun pa jwe. Pase se yon lòm de sakrifis k ap pale avè w la. Lanmò 100 jou èske baz lan diminye osinon l ogmante? Paske 400 mawozo toujou 400 mawozo. Mawozo pa janm an feblès. Lè m di w mawozo pa janm an feblès. Tande sa m ap di w wi. Lè w te vini, kòman w te wè l premye fwa? Ou te wè l pi piti oubyen ou te wè l plis? M wè l vin plis kounye a. Tande. Manti monchè. Lè m ap pale w de 400 mawozo, pa bilye si w ap si w ap sot sou lari w ap vin la, si yo pa bloke w, se mwen menm ki rele m gon moun k ap vin kote m. M pa ta ka nan batay, m pa ta ka nan, m pa ta ka nan batay lemoman pou m ta nèke lage yon wout lib konsa pou nèke ap pote figi w antre. Ou t ap gentan pran plizyè bagay nan figi w. Ou konprann? Pase non men m pral di w. Ou wè, ou wè tout ti mesye sa yo wè la? Nèg sa yo, yo pa gen babòkèt e mwen t babòkèt yo. Ou wè depi w wè m nèke retire babòkèt la nan tèt yo fap! On ti moman de tan w ap tande. On ti moman de tan w tande peyi a souke gidip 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 gidip. Epi lè m vle, lè m vle, a tout sa yo wè la, e kabrit mwen yo ye, lè m vle m nèke rele bebe. M nèke pran kòd mwen m klap klap met nan kou yo. Poko janm gen youn ki dezobeyi w? Pou rezon pou dezobeyi m. Se pa game n ap fè? E kòmsi e mwen t papa yo, e yo t papa m, e mwen t manman yo, e yo t manman m, paske e li nou ka fè. Ou wè sa m di w la pou nou fonksyone. Alèz mwen, asosyasyon de game, asosyasyon de mafya. Wi, Lamò 100 jou. Sa poko rive ou tiye on fanmi epi sa fè w mal, ou di bon w ap repanti? Jounalis, e, chonje m di w yon grenn bagay ki trè fò. Se pa nou menm ki kreye mouri, nou leve nou jwenn mouri. Eskize m wi. E, moun nan m nan yon entèvyou la wi, m poko ka pale avè w. M nan yon entèvyou m poko ka pale avè w ok. E vre, anben talè m ap rele w bòs mwen, m sou entèvyou la. Ay. E, nou pa, nou leve nou jwenn mouri. Sa ka rive, gen moun ou touye, ou pa al touye l, li touye tèt li. Ou konprann? Gen moun ou ka rive, ou konnen moun nan gen. 100, 200 mil dola w al pran l. Sa se moun nan t ka konnen si l pral fè w touye l. Pase lajan e ou travay fè l. Ou konprann? E pa lajan travay fè w. Dèfwa, w al pran kòb la nan men moun nan. E moun nan t fè w touye l. Ou ka rive lakay ou fin touye moun nan ou jwenn manje ou pa manje l ou bwè, ou bwè, ou bwè 4 boutèy wonm konsa wi. Ou konprann? Men manti. Nou pa gen rele, nou pa gen reponn, e tout moun ap fè afè pa yo, a vle di nou met grenn nan bouda nou pou nou fonksyone. Sa se 1, m gon kesyon. Kite m pale. E, kesyon ke m gen, mesye. M ap tounen avè nou wi. Sou bagay depòte a wi m ap tounen avè nou la mwen. Yes. Ann pale. Men genlè depòte sa w, li baw pwoblèm anpil. Non. Moun pa konn ba nou pwoblèm. Tande. Moun pa konn ba nou pwoblèm. E, men sa depòte a fè. M pral di w. Si w ta ba nou pwoblèm, fò w te ka met grenn nan bouda nou, fò w te ka met grenn nan bouda w pou di lanmò 100 jou. Men m ap tann ou sou tèl tèren a tèl lè, tèl lè nou pral fon fas pou fas. Ou prè pou fas a fas sa? Deja! E w wè mwen, e w wè mwen menm, ou wè lè m, ou wè, ou wè, ou wè kankou lè ou wè m prè pou fas a fas la, m pa bezwen 40 sòlda, 50 sòlda dèyè do m non, m ap di sòlda, ey, ou wè 4, ou wè 4 kwen perimèt mwen an, ekipere l, m konnen m ka pran 2 sòlda, m ka pran 3 sòlda, gade 15, 20 kout bal pa ka dekouraje yo, m di oke nou pral nan lagè. Pase nou menm nou se gason lagè. Lagè pa fè la, pa fèt a anpil gason. Non. E 3, 4, 5 gason t fè lagè. Ou mèt te tande gen 20 mil gason la, men w ap jwenn e 3, 4, 5 gason ki fè yon lagè. Ou konprann? Nou pa bezwen anpil nèg. Depòte a. Sa l ap fè nan perimèt la, de Kwadèboukè, m pral di w yon bagay byen. Gon jou vandredi, gen 2 ti malere ki vin nan mache a, ou konprann? Ou konnen depòte a fè? Depòte a pran yo, l al nan aki a avè yo, l touye yo, tande nèg lamò. Kòman depòte a rele? Kal Anri. Nèg lamò sa a menm, nèg lamò sa a menm, e konsa ou t ap nèke, ou t ap nèke pran l de je fèmen, san e pa yon 8 kout bal ki pou ta toke. Li t ap nèke de bra pandye pou l pran l. Ou konprann? Nèke vòlè machin yo, sere yo nan aki a, epi negosye sou non non. Dèfra tou, lè moun nan pa jwenn kontak pa l la, li pa jwenn nimewo pa l la pou l rele, e mwen moun nan rele, sa t genyen? M tou, m tou negosye a moun nan, m tou blo kòb la, m tou pran l. Ou konprann? Dielan Joseph. Kouman? Dienan Joseph ki se ki te ansanm avèk Sevè nan Remi, kounya la li plas a depòte a. Lè l vin plas a depòte a kounya yo mare Sevè, yo mare Sevè li menm li vin deplase a, li plas a depòte a. Sa w konnen l fè pou yo pa dekouvri l? Li ba depòte a yon pakèt polisye an sivil antre nan Remi al fè mò a vle di a vle di pa absans li kont Sevè manti fò te gentan konnen mawou l te ye sa t genyen menm jan nèg sa yo e bandi yo ap konyen avèw a nèg sa yo pa bo ti gason pase m mwen wè manti nèg sa yo pa bo ti gason pase m a vle di ou ka tande non ou ka tande lamò son dyab baka ou ka pè rive sou li Wa kiyès li ye pa yo pa konn jan l te fèt konsa tou ou te ka vin ou te ka vin bonm plezi. Ou menm ki tap gade videyo sa, m panse ke gen anpil kòmantè pou fè. Nou pap di twòp bagay, nap sèlman mande w pou kapab kontinye mande pwòch ou pou yo kontinye abone sou chanèl sila epi like videyo a. Sa vle di ba nou pous ble an pou nou dir ke vous appréciez beaucoup le travail. Big up à vous, je vous adore et je vous dis à la prochaine.